Anfòm, anfòm, mèt mwen. Ou tande nouvèl la, Bougòy? A, m tande nouvèl yo, m tande nouvèl yo, manman. M tande nouvèl yo. Bon, mèt mwen. Wè, ou peyi, ou wè jan peyi a vire an pak kochon kounya. Nou wè bagay yo. Nou wè vi, nou wè vi Ayiti kounya, nou wè ki devni Ayiti, nou wè bagay yo, lè yon moun ap fè peyi, fòk ou gen konsyans pou konnen peyi w ap fè. Lè w pap fè peyi tou, fòk ou gen konsyans pou konnen w pap fè peyi. Wè sitiyasyon jodi a la, ensekirite a, wè kote nou rive. Wè m te konn ap chouchoute, tanpri souple, m t ap mande, w konprann, kouman pou yo fè dezarmeman anndan Gran Ravin. Dezarmeman te moute. Ou wè, gon bagay se te regle nan peyi a, ou pa se sou dyalòg sèlman nèg sa yo te kanpe. Kounye a kouman nou wè peyi a kounye a la? Èske aswè a la, gen de bagay k ap pase nan Matisan, èske ou menm nan Gran Ravin ou okouran? Bon, mwen bagay k ap pase Matisan yo, bagay k ap pase Matisan yo, konn. Se konprann, se kòm se nèg pouvwa k ap, se yon nèg pouvwa k ap fè tout afè yo menn. Se pou otorite, se pou gwo ponyèt k ap fè l. Lè yo pa kapab ankò, y ap wè l. Paske Bondye koumanse bay viktwa. Sa vle di sa k ap pase nan Matisan, Bougòy, ou pa okouran de sa k ap pase anba? Non, e bagay pouvwa. Paske tou senpleman nou menm nou konn fè kòm si ti bagay kalm nou, nou rive nan yon kwen menn, nou wè ankò kouman yo gen lapolis anba, lapolis se yon sèl yo ye avèk ankò nèg kalite pouvwa, y ap pale a lapolis, y ap tiye moun. Sa di moun k ap mouri anba nan Matisan Bougòy se pouvwa k ap planifye yon lòt rezo gang k ap touye moun nan Matisan. Se yo k ap tiye moun, se nèg yo tiye tout, se nèg yo k ap tiye tout de moun yo vle. Paske yo pa tiye kòmsi, kòm nou menm ki Gran Ravin nèg yo di y ap goumen ansanm avè nou, nèg yo poko janm rive sou nou pou yo vin di yo ap goumen ansanm avè nou vre. Se rete yo rete yo tande entèl mouri, se rete yo rete yo tande entèl mouri, se pa moun ki nan kenbe zam. Sa vle di nèg yo yon bagay y ap fè pou yo kreye yon kriz nan Matisan. Ou konprann yo o non de Gran Ravin. On sèl bagay yo ka di gran nèg Gran Ravin ap fè, men yo ka di nèg Gran Ravin an pran ka yon kamyon. Se sèl sa yo ka di. Men lè gen lapolis yo retire kò yo, yo bay lapolis yo lè a. Se sèl sa yo ka di sou nèg Gran Ravin sèlman. Yo pa gen anyen yo ka di ankò. Men nèg ap fè swivi moun mal la Matisan men li pa bon menn. E yo pran tout moun wè, tout moun wè reyalite a tou yo konprann li. Men Bougòy, an nou konnen aswè a la se nou lage n pa konn pou ki lè n la. E premye zam nou resevwa anwo a, kiyès ki te fè n kado li? Chita tande. Monchè, mèt Moris, se pou zam nou pa ka di w paske nou gen. Nou gen nan men. Chita tande. Nou gen bagay. Bagay nèf, e pa ansyen bagay. A m di w nou gen bagay. Nou pa ka di w pa nou gen bagay. Sa vle di nan operasyon Cleaner ke Jovenel lanse a pou al pete tèt nou an, èske w prè pou riposte ou menm? Nou menm? Jovenel, si Jovenel dakò pou l pete trip nou, fòk li dakò pou l mare anpil nèg a vès k ap mare yo anvan. Depi mwen, depi nou wè l ap mare, sa pa ti sa yo mete nan sak nou pote ba li. Men depi l pa ka mare yo, konprann, delege depatmantal la di yo di plan. Li pa ka fè, li pa ka vin fè okenn, konprann, entèvansyon Gran Ravin non. Nèg sa yo, konprann, ki distribiye zam tout dezyèm avni, k al fè masak, k al fè masak Lasalin nan, pa ka mare, te vin fè masak 13 novanm Gran Ravin. Apre sa, tout kwen peyi a, tout kwen peyi a, pral gen zam k ap distribiye. Lè sa nou, lè sa n a eseye konprann, n a wè e pa Gran Ravin ki pwoblèm nan. Kounye a tout kwen peyi a gen zam, e pa Gran Ravin ki pwoblèm nan kounye a la. Jovenel Moïse ap mete yon grenn nan bouda l pou l mare alye l yo. Lè l fin mare alye l yo, kounye a l ap mache sou, ou konprann, sou ènmi l yo. Si l pa ka mare alye l yo, l pa ka fè ènmi l yo anyen non. Di kote w ap pale a la, dan bang, Gran Ravin kanpe solid. Non, nou solid nou menm, sa vle di nou pa ti visye. Pa gen nèg ki pa rele nou vin dèyè kòb, kounye a pou konnen yo ka detwi vi nou. Nou pa konsa nou menm, nou pa ti visye. N ap rete, nou ret sou liy nou, tou senpleman Bondye fè li wè se e alye l yo menm k ap viktim kounye a, k ap mouri tèlman yo fè mal. Te gon rive sa, te gon chèf rebèl la, lè l leve yon masak anndan vilaj sa a, e pa nenpòt 42 moun mouri la, e pa avan l al disparèt la, pa gen kote si l desann. Sa pou m te moutre w mwen gen Bondye, gen Ginen menn. Menm si yo pran nou menm Gravin. Sa di Yvenson Bougòy se e Bougòy Yvenson se e youn nan manm gang ke Jovenel te kreye. Wè sa e bon ou konprann 100 pou 100. 100 pou 100. Sa di tout moun. Tout zam ki tout zam lè yo di ap bay zam depi se tou deplase an pèsòn chèf rebèl al dèyè zam al dèyè zam ou konprann al dèyè zam pou vin goumen pou vin goumen avèl goumen ak Gran Ravin. Kounye a jounen jodi a la. E pa Bondye ap fè ap koumanse ap fè mirak li. Chita tande. Sa vle di tout moun k ap pran bal nan Matisan se planifikasyon gwoup gang Jovenel te ame, moun sa ap pran bal, y ap viktim nan Matisan. Alèz. Chita tande. Banm di w mèt Morin, yon egzanp pou wè tou piti. Jounen jodi a, epa nou pa nou te wè reyalite a menn li pap bon pou nou. Nou pa chwazi te jwenn nèg ou konprann ki anfas nou, nou pa chwazi friz yo menn. Nou te di yo konprann fòk gon lòt vi nan Matisan, fòk gon lòt bagay, nou pa tiye yo. Dèske nèg yo anfas nou, y ap goumen, y ap tiye moun pou nou, y ap tiye inosan pou nou. Men nou chwazi wè kouman nou te ka rekipere pou moun yo ka gon alèz. Jounen jodi a sa yo fè? pèp pran lari yo bèl kontan, tout pèp, tout pèp katriyèm avni Bòlòs kontan, sa k fèt la, yo menm ankò yo di yo kontan sa k fèt la, sa yo vin fè apre sa yo vin fè, wè sa yo vin fè pou yo kraze lapè a, yo antre anndan, dèske yo tande Anèl pran bal, antre anndan vilaj, yo fè yon masak. Moun ap pase la Matisan touye yo lage sou twotwa, di se nèg Gran Ravin. Jounen jodi a si w te janm tande l pale sa pale nan radyo yon jou. Kisa w t al di yo pran, ni yo pran lapolis te konn zak sa k ap pase a. Nèg la konn ap tire kout bal, l ap antre nan cha lapolis, l ap kanpe devan lapolis a zam li nan men l, pa gen moun ki ka di anyen, men kounye a la ou konn lè w gon timoun, ou ba l plis enpòtans, demen si l ap vin pi maledve pase w. Sa k ap pase nan peyi a la. Men sa k ap pase a. Sa k ap pase nan peyi a la, twòp enpòtans. Ok. A di Jovenel dolote e pitit sa yo twòp. Chita tande. Twòp, sa vle di nou menm konprann, sa vle di ke nou menm konprann epi sa papa nou ye konprann. Fòk nou pran egwazan, nou menm nou tou, nou te fè Jovenel voye je l li wè tout entèvansyon l fè sou Gran Ravin. Bondye fè l toujou wè nou ret la, nou vivan, nou pa gen moun ki viktim. Se konprann, si yon nèg ap bay viktim la reve pou l viktim, nou tout ki poze anndan Gran Ravin w ap toujou wè nou tout la. Nou pa chache bagay ki twòp pou nou, nou nou poze sou silans nou, tout sa yo, tout rimè ap voye monte, nou toujou poze sou silans nou menm. Gen ou konprann pou w ap wè polisyon nan Matisan, nou pa ka fè yon bagay nou poze nan nou menm. Ou konprann nou fè yon bagay pou nou de twa jou pou nou manje, nou pa anmède moun. Sa vle di ke nou poze yon fason, jis pou konprann pou nou fè geto, konprann pou nou poze nou menm. Jounen jodi a la menm, yon peyi fini nan men nou, pa gen peyi k ap konstwi, men yo di w gaz, depi w nan peyi yo di w peyi vin pa gen gaz, tout moun ap pran kou, tout moun ap pran egwaz nan bouda. Pa gen tip de moun, ke w te pastè, ke w te manm sa w te ye a, ou te gwo otorite nan pouvwa la, tout koumanse viktim, tout koumanse pran kou. Gen k ap pran la, k ap pran la, pa gen gaz. Jovenel pa konn kontakte ou Bougòy pou li ofri w kòb? Menm yon jou nan lavi m. Mwen pa ko janm pase anndan Gran Ravin. Chita tande. Pierrot Duclos pa t janm kontakte nou fwa tou? Pierre, non oh. Bon nèg la dèyè dèyè pou detwi nou pou l ka jere blòk pou l ka pou l ka jere pouvwa yo ta pral kontakte nou. Kontakte nou nan kisa? Kontakte nou la se bay ènmi yo zam met bal nan yo kontakte nou vre wi. Anpil kout bal nan bouda nou fè nenpòt 6 mwa 8 mwa ap fout nou kout bal nan bouda nou konsa yo kontakte nou wi. E nou nap ba yo sèvis nou menm. Chita tande. Ok. Sa vle di nan operasyon e mete w atè mete e lòt chèf de band atè a e ou menm ou kanpe djanm e nou prè pou nou riposte? Non pa gen operasyon, pa gen operasyon pou nou nan Gran Ravin diw man. Tout operasyon ki genyen menn yap mare tout, konprann tout nèg gwo nèg a vès yo yap koumanse mare yo anvan, misye ap koumanse mare alye l yo anvan, apre sa lap fè operasyon Gran Ravin, paske Gran Ravin te mande tout sipò l. Si Gran Ravin te mande tout sipò l jounen jodi a la bagay li vin dejenere pou e pou misye e pou l e pou l reziye l pou l pran l konsa. Nou mande dezabreman, yo fè 9 mwa yap moute yon bagay li poko janm, li pa janm ka fèt sou 9 mwa lè yo vin resi moute l ya. Yal ka ti moun ka fè yon similak. Yo di w konprann y ap fè dezameman. Konsa dezameman fèt? Konsa dezameman, konsa bagay yo fèt nan peyi a la? Nèg ap vin kaka moun, ap vin di gon bann moun ki sòt, yo zonbifye yo, yo pa wè lanje, y ap kaka moun nan peyi. Men peyi a peyi pa konsa, tout moun ap gen moun ki gen lespri tou, menm si konprann gen moun ap touche ti mwayen l, ti kòb li an kounye a ap fèmen bouch li ak ti kòb li l ap met nan pòch li, se vre, men gen pa gen kote l ap rive l ap plenyen kanmenm. Mèsi Bougòy. Pa gen pwoblèm mèt mwen. Lavi pa yo, chanje kondisyon lavi fanmi yo ki ann Ayiti, mwen salye nou, mwen byen kontan pou m patisipe nan emisyon Kafou jodi a pou la premyè fwa, men mwen vle kwè ke se p ap dènye fwa. Ah men se yon plezi pou nou genyen w, men pwoblèm gaz ki gen la nan peyi a, kòman w wè pwoblèm sa, èske l pa afekte ou menm? E ou poze m yon kesyon dirèk, mwen mande w pèmisyon pou m plase yon mo avan m reponn pwoblèm gaz la. Radio Mega. Mwen anvi di popilasyon k ap tande ke malerezman peyi Dayiti rive nan yon sitiyasyon kote la parole des Écritures sacrées vin reyalize sou tèt peyi Dayiti. E se ki pawòl sa a? Il est écrit dans les Écritures sacrées ceci, Ils ont des yeux et ils ne voient point. Ils ont des oreilles, mais c'est pour ne point entendre. Vwala kòman mwen rezime sitiyasyon peyi Dayiti ap travèse kounye a, sè ke nou gen je nou pa wè, Nou gen zòrèy, nou pa tande, se konpreyansyon m sa. E pou ki rezon m di ke nou gen je, nou pa wè? Enben, pou mwen menm, nou pa wè si sosyete modèn yo òganize, fonksyone de tèl manyè ke la richesse d'une petite minorité de gens se fonde sur la misère de l'immense. Pou di nou kòman yo konprann sa k ap pase anndan peyi a, sa k fèt jodi a, derespektan k fèt jodi. Odma ap rele m la, gen anpil nèg Savyen k ap rele mwen ke yo di yo menm yo p ap kite yo pete tèt yo, y ap pete tèt moun tou. Paske se pa yo menm ki te bay tèt yo zam nan, se se moun ki te ba yo zam. K ap fonksyone konsa, li pa gen lòt bagay pou l ba ou ke rezilta sa a. Rezilta sitiyasyon de kriz, sitiyasyon de disfonksyònman ekonomik, politik, sosyal, li pa gen lòt bagay ke sitiyasyon de kawo ke ou wè n ap viv ladann nan. Et je voudrais préciser que kawo a nou ladann la, se pa li k mennen tèt li. Kawo a s on rezilta. Paske ou genyen de kategori sosyal, de gwoup sosyal, de klas sosyal ki genyen de enterè. Bese radyo a lakay ou pou w ka alèz. M ap koute radyo a Akayè. Akayè. Bese radyo a nèt. Ya baz mwen. Pèmèt mwen sa m vle di. M ap pale plis avèk lapolis sa yo, nou menm lè nou fè barikad pa nou, nou monte sou li kenpòt jan. M ap mande nèg sa yo èske sa pèp la ap sibi an yo menm pou yo pa. Wap mal pase. Wap mal pase. Zetèn e ranje kab yo, pèmèt ke moun yo pase byen. Pou tout moun byen pase. Alo, bonswa. E non, voye l ale, voye l ale, Zetèn. Gon mikwo, gon mikwo, gon mikwo. Voye l ale. E. Wi, alo, bonswa. Anpil enfòmasyon nan fòm, anpil enfòmasyon k ap monte vin jwenn mwen la, mezanmi. De baz k ap bay machin san plak pou tire sou moun nan Jakè, anpil kote. Alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. M ap koute radyo a Gresye. Gresye an ale. Kòman w konprann sa k ap fèt anndan peyi a? Avèk sitou Gresye nan rezèv.